Sa se yon pla ki prepare nan FHCC, Franklin High Class Cuisine. E ou ka di nou ak kisa ou prepare pla sa? On dish poul fransè. Se yon dish fransè li ye avèk salad, avèk yon, n ap ba yon diri ayisyen. So sa se yon sòs poul li ye. Men se yon klasik sòs poul. Kisa w mete nan sòs poul sa la? Yon sòs li konplike. Li konplike, li gen lèt, li gen diven. Apre sa, pèmèt mwen li byen marine. So avèk yon bon season ladan. So li byen marine, so, e gou a ki ekstraòdinè. Ok. E salad la menm? Bon, salad la, se yon salad nou konpoze l, se yon fresh salad li ye. Lè fini, salad la se tomat, pòmdetè, avèk zonyon, avèk gen olive oil. Ok. Lwil doliv ladan. So m ta swete pou enjoy li, pou goute l, apre sa pou di piblik la kijan w wè l. Prezantasyon an se youn, men apre sa se gou a se yon lòt. Ok. Ou konprann? So, enjoy! Jan n ap swiv la, se yon pla espesyal. M pral goute l. E si l bon, m ap di nou l bon pou nou degaje nou vin achte l. Diri sa se yon diri alayisyèn, men ki prepare avèk engredyan ki soti aletranje. E moun ki prepare l la, li la. Èske ou ka di nou kòman ou prepare diri sa a? Mwen prepare diri a, diri a se yon diri peyi, diri lakrèk chode. Mwen, li fèt avèk pwa peyi, men engredyan ki ladan l yo, engredyan ameriken yo ye, an palan de jiwòf etranje, lay etranje, pwavon etranje, jis se avè l nou konpoze manje sa. Jan m wè la, se yon manje ki sanse gou. Wi. Ebyen, tout moun degaje w vin pran yon pla konsa, e pou li bon pou sante w tou. Paske engredyan yo mete ladan l yo, se bon bagay, bagay ki kapab bay enèji. Degaje w vini nan FHCC, Franklin High Class Cuisine, ki nan Tè Wouj.